Katiana, yon demwazèl ke pozisyon ekonomik paran l pa mal ditou. Ebyen, jodi a, li te retwouve l nan yonn nan pi gwo restoran ki gen nan sektè a pou l t al fè yon ti dine. Pandan l t ap rantre a, li rankontre yon mesye sou yon bisiklèt, li fè eksprè l pase machin li nan dlo yon fason pou l mouye mesye a. Mesye a te fè yon ti pale ansanm avèk li, li di, Demwazèl, ou wè m sou bisiklèt la, ou te ka fè yon jan pou epanye m de dlo sal la. Li di, O, o mesye, ou pèmèt ou vin pale ansanm avè m. Okontrè, e kraze m te dwe kraze w a machin nan wi. Li di, gade, ou wè bò isi a, li pa fèt pou malere, pou pòv a bisiklèt. Li di pòv a bisiklèt yo gen kote yo konn ale. Li di bò isi a se moun ki gen bagay nan men yo k vin la. Li di pa janm met pye w bò isi a ankò. Epi l vire do l, li ale. Ebyen, lè Katiana rive anndan restoran, li rankontre ak menm mesye a ankò. Li di mesye a, gade, e pa travay w ap travay, fè rapid al sèvi m. Epi ban sa yo sal, netwaye ban yo, fè sa byen rapid. Mesye a etone. Ebyen, mèt restoran parèt, li di, madanm, mesye sa w ap gade la, e pa travay l ap travay non. Se yon kliyan l ye tou, se manje l vin manje. Katiana ri, Katiana di, o! Madam, ou pa wont on gran restoran konsa, ou kite on moun konsa antre nan restoran sa, moun sa ap denigre restoran, l ap fè restoran pèdi de kliyan potansyèl tankou nou, l ap fè l pèdi de gran kliyan. Katiana nève ansanm avèk dam nan, paske l santi l twò nòb pou l chita nan menm restoran ak yon nèg konsa, yon nèg ki ap mache sou bisiklèt. Ebyen, lè yo fin sèvi Katiana, yo sèvi tout moun nan restoran, Katiana ap manje, l ap pale, li di kèt, m pa konn sa k fè m te vin la. Li di nèg sa lòt bò a, li sal, li koupe apeti m, m pa ka wè moun sa yo deranje m mwen menm. L ap pale ansanm ak manman l. Ou konnen gen moun, depi yo gen ti mwayen nan men yo, otomatikman yo wè yon moun ki pa gen bagay nan men yo, yo toujou ap minimize moun nan, yo santi yo pa ran moun nan. Sa vle di, lajan, ti lajan li genyen an gentan fè l santi l pa ran lòt mesye a. L ap joure, l ap lanse de pwopo, moun nan restoran santi yo vèkse. Eleman santi sa, sa deranje l. Ebyen, yon ti tan aprè, manman Katiana te vin gen yon malèz. Li gen yon zo pwason ki kole nan gòj li, l ap touse. Kounye a Katiana kòmanse enkyè. Epi lè mesye a leve pou l ale ede Katiana, Katiana di, Ey mesye, ou tou sal, w ap vin manyen manman m, ranje kò w. Mesye a di, An, m pa bezwen manyen l. Anben, m mèt kite l pou yon bagay mal rive l. Mesye a fòse li kenbe dam nan. Epi mesye a fè manèv ansanm avèk dam nan, li pase men l nan senti dam nan, l ap peze pou dam nan. Epi finalman, zo pwason an desann. Sa vle di, mesye a ede manman Katiana. Ebyen, malgre gwo desepsyon Katiana te fè mesye a, mesye a di non, moun ke m ye a, moun ki anndan m nan. Li di pa moun w ap gade ki gen vye rad sal sa yo sou li a non. Li di se moun ki anndan m nan, li p ap pèmèt m wè manman w ap soufri san m pa ede l. Ebyen, mesye a te oblije ede manman Katiana malgre tout imilyasyon ke Katiana te ka ba li. Ebyen, lè misye te fini, l t ap sòti, li rankontre ak jeran lakou a. Jeran lakou a di, Doktè, mèsi anpil wi dòk, se pa t ou menm m pa konn sa m t ap fè. Epi l remèt misye kle machin nan. Doktè a di, pa bezwen enkyete w, men bisiklèt la lòt bò a tou, w ap al pran l. Li di, dòk, mèsi anpil paske m te vrèman prese la, m pa t ka rive lakay la apye. Donk, mèsi, mèsi pou sèvis la. Donk, misye di, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm zanmi pa m. Epi dòk la vire, li ale. Donk, se nan moman sa a, Katiana tande y ap di dòk. Katiana etone, l al kot jeran. Li di, eskize m mesye, fò ta di m tande w ap di dòk, eleman sa m ap gade la, doktè l ye? Misye di, wi se doktè, se li menm ki responsab nouvo lopital sa w ap gade lòt bò a la, li di se li menm. Katiana rive kote l an gran, li di, mesye, m vle remèsye w wi pou sa w te fè pou manman m talè a la. Epi veye panse misye a ta pral achte figi l, misye pa okipe l menm. Waw, li santi l choke. Li gentan wè misye se yon ti diri 1 pay paske l tande misye se doktè. Li gade misye de la tèt o pye, l ap fè misye ti apwòch. Li di misye konsa, Si m te konnen se doktè w te ye, trètman yo pa t ap menm jan non. Li di, m pwomèt ou sa, m t ap trete w yon lòt fason, m t ap ba w, m t ap pale avè w pi byen. Misye di, O, kisa sa vle di? Èske lefètke m se yon doktè, yo dwe trete m pi byen ke yon bouretye? Li di manzè, èske lefètke yon moun se avoka, yo dwe trete l pi byen ke yon jeran? Li di, en? Li di, èske lefètke yon moun se enjenyè, yo dwe trete moun sa pi byen ke yon chen? Li di, demwazèl, ban m di w, chak moun nan sosyete a gen wòl pa yo. Li di, travay yon chen ap fè, on enjenyè p ap fè l. Li di, travay yon bouretye ap fè l, on doktè p ap fè l. Li di, ba chak moun nan sosyete a respè ke yo merite. Ebyen, demwazèl la di, ann pase yon trè sou sa, m ap envite w al pran ti kafe avè m nan yon lòt restoran. Misye di non, li di gade, ou wè jan de moun tankou w. Li di si m soti ansanm avèk ou, w ap fè m pran wont paske w pa gen imanite lakay ou. Donk, medam e mesye, mwen ta swete ke chak grenn moun ki sot gad videyo sa, pou nou tire leson de sa doktè a sot fè Katiana, pou n aprann respekte moun, kit moun nan wo, kit moun nan ba, kit moun nan pwòp, kit moun nan sal, paske chak moun se yon moun nan sans pa l. Ann aprann respekte moun. A chak grenn nan nou k sot gade videyo sa, m ap envite nou nan yon gwoup ki rele Haïti Social. Haïti Social se yon gwoup nou fè yon fason pou nou ka ede w jere vi w. W ap jwenn anpil bèl videyo k ap ede w. Donk, nan deskripsyon videyo sa a, w ap gade nan ekriti anlè yo, n ap lage link gwoup la. W ap fè demand admisyon an, epi yon administratè ap ajoute w. Mèsi anpil. Pa bliye pataje videyo sa epi like paj BM Prod la silvouplè. Mèsi.